Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte avèk Lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se kijan ou kapab rankontre pwen G yon fi. Kijan ou kapab fè yon fi kòmsi ejakile. Ok, se de sa ke mwen vin pale nou jodi an. M vin ba nou sekrè a. Kòman pou nou fè yon fi tranble tankou yon vye bogota. Mesye, men avan ke mwen kòmanse, m te gen 2 kesyon ke m te vle reponn, ke m wè moun yo te poze m, so m te deside reponn yo. Anpil moun ap mande m konsa, ki gwòsè e ki tay nòmal yon peni ta sipoze ye, longè yon peni. Yon peni, nòmalman, li ta sipoze, lè li pa an ereksyon, li ta sipoze de 9.12 a 9.16 a 9.31 santimèt. Sa se lè ke li an repo. Men, lè li an ereksyon, li ta sipoze de 13.12 a 14 santimèt, e longè nòmal yon peni ta dwe ye. E dezyèm kesyon yo te poze, te yon moun te mande m, konbyen tan yon moun ta sipoze fè ap fè sèks? Konbyen tan yon sèks ta dwe dire? So, li varye. Depende de moun nan, depende de nesesite moun nan, kapasite moun nan li kapab pran. Men, an reyalite li ta sipoze kòmanse, m di l konsa, yon bon sèks ta sipoze kòmanse apati de 7 minit. Yon moun ta sipoze fè 7 minit ap dire san ke lòt bagay yo pa ladan l, ok? Epi, rès tan an depende de moun nan. So, m pa konnen. Ok, pou m pral eksplike kijan ou kapab jwenn pwen G yon fi. Anpil gason panse ke se lè yo pran yon fi pou yo fè fi an pap janm bliye yo, lè yo di yo byen frape yon fi, yo byen manyen manzè, se lè yo pran fi a yo nèke fè fi a ouvè de pye l epi yo penetrasyon. Pou yo menm se sa ki sèks, se sa ki plezi an. So, si w bezwen fè yon fi pa janm bliye w, ou bezwen fè yon fi menm lè l ta marye, ou bezwen fè yon fi menm lè l ta marye l avèk mari l sou kabann pou l ap pase ansanm avè w, so fò w kapab konn kijan pou ba li plezi. Fò w kapab konn kijan ke pou fè fi a estimile ògasm li, pou w kapab fè fi an voye, pou w kapab fè fi an jwenn yon lòt ògasm. Paske kisa sèks ye daprè ou menm? Daprè mwen menm. Daprè mwen menm, sèks se chak fwa ke, sèks se yon plezi li ye. Si mwen menm mwen fè sèks, m pa jwenn plezi, m p ap fè l. Dayè mwen menm m toujou di mwen menm m pa fè sèks pou l fè m mal, ok. Depi m ap fè l, m wè l fè m mal, m prèt anvi bay vag, paske mwen menm m pa fè l pou l fè l mal. M fè l pou m jwenn plezi. Pou m jwenn yon plezi ladan l pou kè m kontan lè m fini pou m souri pou m ozanj. Ase. So, si ke se yon bagay m pral fè ki pou fè m pa ka mache lè m fini oubyen pran ben, non, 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 ah, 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 sa pa mwen menm, sa pa Daphne. Premyèman, pou jwenn pwen G fi an, fò konn kote l plase, pa vre? Pwen G fi an, li plase e a 5 santimèt anlè nan antre vajinal fi an, nan antre vajen fi an. Se la ke li plase. Se yon pati ki trè, trè, trè sansib e ki yon ti jan, kòmsi ki yon ti jan mou, epi li sansib anpil, anpil, anpil. Si w ap fè lanmou ansanm avèk yon fi, w ap fè sèks ansanm avèk yon fi, osito ke w rantre nan, osito ke ou rive nan pwen G fi an, w ap santi l. Paske w ap wè fi an bay reyaksyon kòmsi li jwenn yon lòt plezi. Li jwenn yon lòt, kòmsi yon lòt moman. E pou jwenn pwen G fi an, kòmsi gen postè, gen pozisyon pou bay moun nan, gen pozisyon pou bay moun nan pou kapab jwenn pwen G fi an. Se poutèt sa anpil gason, kòmsi anpil gason echwe nan fè lanmou ansanm avèk yon fi pou yo jwenn pwen G fi a, anpil gason echwe. Paske egzakteman yo pa konnen ki pozisyon, yo pa konnen ki kote l plase, yo pa konnen kijan pou. 4 bagay ou dwe konnen pou jwenn pwen G fi a. Premyèman, pozisyon. Dezyèmman, nivo eksitasyon fi a. Twazyèmman, sansibilite zòn kote w ap penetre an. E katriyèmman, ay van wi, katriyèmman, se gwosè, longè, kòmsi zouti ke w ap itilize a. So, se poutèt sa, yo di si ke ou pa ka jwenn pwen G yon fi avèk peni w, ou ka itilize dwèt ou. E pou jwenn li ansanm avèk dwèt ou, ou kapab kòmsi fouye dwèt ou epi w ap fè yon mouvman ansanm avèk dwèt ou tankou yon mouvman, vini m pale w. M rele mouvman sa yon mouvman vini m pale w. Paske pwen G fi an se anlè li ye, anlè nan vajen fi an, de 5 santimèt. Ou fouye l epi w fè l konsa. E sa k fè majorite, e sa k fè gason ki gen peni yon jan konsa yo, ki pa gen peni dwèt, ki gen peni konsa yo, li se yon avantaj pou yo, pou yo kapab jwenn pwen G yon fi. Ke ou fin jwenn pwen G fi a, se nan moman ke ou bay plis presyon. Se kòmsi ou ale pi vit, ou ale pi rapid. Se poutèt sa ou konn wè, nan moman ou konn wè w ap fè bagay ansanm avèk yon fi, ok? E lè w wè fi an ap di w konsa, cheri, e koupe m di, cheri, manyen m di, oubyen cheri, ale la, bagay. Kòmsi, pafwa lè w ap fè, lè w ap fè lanmou oubyen w ap fè bagay avèk yon fi, se mye pandan w ap fè l ansanm avè l kòmsi pou w ap mande l, ou renmen l konsa, jan m ap fè l la, ou santi w byen? Kòmsi, paske si w ap fè l ou w ap pale ansanm avèk fi an, w ap jwenn pwen G fi an pi rapid. Paske fi an li menm poutèt pa l ap chache plezi poutèt pa l. Paske pa t ap janm renmen fè yon bagay pou l ap fè l pou granmesi, ok? Pandan w ap fè l ansanm avè m, w ap mande m èske m renmen l konsa. Si m pa renmen l konsa, m ap di w non, konsa m renmen l. So, paske kò m se pou mwen. Se ou menm ki konn kò w. Se ou menm ki konnen ki jan, kòman kò w ye, ki kote ki sansib nan kò w, ki kote ki pa sansib. E sa k fè, se pa sèlman nan pwen G fi an ou kapab fè yon fi, ou kapab fè yon fi jwenn ògasm li. Nan klitoris li tou, ok. Paske gon jan ou presyone sou klitoris li, ou wè lè fi an pral vini, ou ale rapid, ou ale rapid. Se menm jan tou pou pwen G fi an. Osito ke ou santi ke ou jwenn pwen G fi an, ou wè fi an bay yon lòt jès, yon lòt mouvman, ou wè l gen yon lòt vwa, ou wè l aji yon lòt fason, sa ke ou jwenn pwen G fi an. E depi ou jwenn li tou, menm lè l pa di w anyen, menm lè l pa fè okenn jès, w ap konnen tou. Paske se yon kote ki yon jan, ki yon ti jan di e sansib. Ou ale rapid, ou rale rapid nan moman ke ou jwenn li. Paske li plis, kòmsi li plis estimilan ke klitoris fi an. Ok? So, an konklizyon, pou jwenn pwen G yon fi, li pa oblije nan penetrasyon fi an. Pou byen ke, pou fè, e pa pou jwenn pwen G non, pou fè yon fi atenn ògasm li, li pa oblije nan penetrasyon pou jwenn pwen G l. Ou kapab fè li nan klitoris li tou, nan sen li, epi nan penetrasyon. E kanal yo, e gwosè, longè yon peni ki pa, li pa twò enpòtan pou jwenn pwen G yon fi. Paske li kit li te 11, 12, 10, 13 santimèt, si ou pa ka jwenn li ansanm avèk peni w, so ou ka itilize e dwèt ou. E ni avèk peni w, ni a dwèt ou, w ap fè yon sèlman mouvman, yon mouvman vini m pale w. Ni avèk peni w, vini m pale w. Ni avèk dwèt ou, yon mouvman vini m pale w. E se te videyo sa ke m te pote pou nou sou chanèl la. M espere ke nou renmen videyo a, m espere ke videyo a te itil nou, m espere ke bay videyo a yon like. E mwen di mèsi avèk tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, e mèsi avèk tout nouvo abòne m yo. M espere videyo sa w ap gade a se rezon ki fè w abòne. Ke mwen renmen nou anpil, ke mèsi paske ou fè pati de nan team Konekte avèk lanmou. Paske nou, menm lè yo di konsa pa gen lanmou ankò, lanmou pa egziste ankò, so nou kwè nan lanmou.